Yeah, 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 yes. Pataje, pataje, pataje. Men chante a, men chante a. Nou trèt peyi nou. Nou trèt BSAP nou. Nou trèt lame nou. Pou nou met tèt ansanm, pou nou travay ansanm, pou nou fè byen pou pitit nou. Nou trèt polis nou. Nou trèt peyi nou. Nou trèt BSAP nou. Tan pou nou met tèt ansanm, pou nou travay ansanm, pou nou devlope ansanm. Nou pito goumen la. Nou pito detwi nou. Nou pito detwi nou. Tan pou nou met tèt ansanm, pou nou travay ansanm, pou nou chanje peyi nou. Nou pito goumen la. Nou pito goumen woy. Nou pito goumen la. Tan pou nou met tèt ansanm, pou nou fè biznis ansanm, pou nou travay ansanm, nou pito goumen, nou trèt peyi nou. Ou wè la, m ap di nou bagay mesye yo. Ou wè nou trèt, nou trèt peyi nou, nou rayi polis nou, nou rayi BSAP nou, nou rayi polis, lame nou. Tan pou nou met tèt ansanm, pou nou travay ansanm, pou nou fè byen ansanm, pou pitit nou, pou fanmi nou, nou pito goumen antre de nou. Tout peyi ap gade pou l wè si n ap goumen vre. Tout peyi ap swiv, y ap gade pou yo wè si polis ap goumen ak BSAP, si BSAP ap goumen ak polis, si BSAP ap goumen ak lame, y ap gad si lame ap goumen ak BSAP, si lame ap goumen ak lapolis. Tout peyi ap gade, tout peyi ap swiv pou yo wè sa k ap pase a. Tan pou nou met tèt ansanm, pou nou travay ansanm, pou nou fè biznis ansanm, pou nou fè pwojè ansanm, pou nou fè makèt, pou nou fè sipèmèkat, pou nou fè gwo biznis ansanm. Nou tout se frè, nou tout se sè. Ann met tèt ansanm pou nou chanje peyi nou. Pa gen goumen nan sa. Si yon lidè vini, pa vin pou travay. Yon leta vini pou li pa vin pou l travay, monchè, bagay la pa bon. Gad figi peyi nou, gad eta nou, gad peyi nou, gad wout nou, gad chemen nou, gad kwen kay nou, gad pitit nou, gad madanm nou ki pa ka viv byen, gad pitit nou ki pa ka viv byen, gad nou menm lapolis, gade nou menm BSAP, gade lame, gade pou nou wè ki peyi nou pase nou wè chèf ap goumen ak chèf. Ki peyi ou tande konn chèf ap goumen ak chèf? Se tèt ansanm pou nou mete pou nou devlope peyi nou. Nou pa ka pran pawòl nan men de twa grenn moun pou n ap antre goumen antre de nou. Peyi nou se peyi pa nou. Nou lib nan peyi nou. Nou ka ale kote nou vle nan peyi nou. Nou pa ka met tèt ansanm pou nou viv ak kè kontan, ak kè plezi. Kilè n ap met tèt ansanm pou nou fè yon bèl peyi? Kilè n ap met tèt ansanm pou nou fè yon bèl biznis? Nou trèt peyi nou, nou trèt BSAP nou, nou trèt lame nou. Tan pou nou met tèt ansanm pou nou okipe peyi nou, nou pito goumen, nou trèt BSAP nou. Yeah, yes, yes, m kanpe la, m p ap avanse pi devan. Tchaw.